Yo. Bonjou tout moun, byenvini nan nouvo vlog. Non mwen se Kira, la Diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Li aktyèlman 6 è edmi, nou son dimanch 29 me, e mwen kòmanse yon nouvo vlog. Oh, an pasan 29, 30 me. Happy Mother's Day a tout manman ki ap gade videyo sa, a tout manman ki nan lis family an, Happy Mother's Day. Bon, brèf, mwen menm la, kò m on ti jan vrèman kraze paske vandredi an, mwen fè yon aksidan. Bon, ok, mwen fè yon aksidan. E, bon, se yon bagay ki trè konplike, m ap eksplike nou apre. Se yon bagay ke, ki just pase nan 2 a 3 segonn, bagay la tèlman pase vit. E, m just fè, what? Paske lè bagay la pase a, m di, oh, Jezi, konsa pye m pral kase. Brèf, by the way, jodi a se yon nouvo jou, e kounye a m ka ri de sa, men sur le moment, m pa t ka ri de sa. By the way, m prale fè yon relevage de visage et relevage de corps, e m ap pran nou apre. Ok, mwen soti nan douch lan, m fè tout sa m gen pou m fè yo. E mwen pa fè sousi m, mwen pa fè figi m, mwen just pase krèm nan figi m. Paske a 10 è jodi a mwen gen appointment pou mwen ale bagay cheve m. E mwen chonje ke m al fè cheve m nan youn nan studio yo deja, se pa al repase l non, men al penyen, lave, bagay sa yo. E otomatikman m rive lakay mwen, mwen lave cheve m, paske franchman m pa t satisfè ditou, ditou, ditou. M te filme videyo a, but m pa t fè, m pa t poste l. E m p ap di non studio a paske, je sais pas, petèt se paske yo chanje staff yo, men m chonje ke mwen te fè, lè m t ap retounen natirèl, se yo ki te bagay cheve m, epi tout bagay te byen pase, but m pa konnen si se staff lan oubyen si se moun ki t ap okipe cheve m nan ki pa t konn fè l, but m pa t satisfè ditou. M annik rive lakay mwen, m oblije repenyen tèt mwen, deja m t ap soti, e franchman m pa t kontan, se te yon kòb pèdi, e yon tan pèdi, paske m te chita nan studio a depi a 10 è, m kite studio a a 5 è, m fè 7 è tan nan studio, e yo fè yon shit nan tèt mwen. Jodi a m prale nan yon lòt studio, m ap mennen nou avè m tou. E sa k sou mwen, se ke mwen gen yon sòt de tank top avèk yon jup ki long, mwen plen ble sou kwis mwen, e cheviy mwen, cheviy dwat mwen pa fin anfòm. Se ke mwen just kanpe devan travay la, epi pandan m prale konsa, yon moto ap vini konsa, epi moto a pase pran m. Brèf, e m blese nan men mwen, e mwen gen ble, m pa konn si n ap ka wè, pe. M gen ble la mwen, e m gon cheviy ke m pa ka twò depoze atè. Brèf, pou le moman m mete sa sou mwen, men m poko konn si m ap chanje l ou pa, paske jup la ase klè, but li pa fè vilgè, e do m kouvri, e se jis la m ki yon ti jan deyò. Men dèfwa ou konnen lè w pa santi w konfòtab, ou just chanje, but pou le moman sa va. E randevou a li a 10 è, but m gen nan 2 store m ka pase avan m ale, avan m ale nan randevou pou cheve a, paske m pa lakay mwen, m tou nan lari, m ap tou fè l, paske m t al travay, la m fini, m ap just ret tann ke staff k ap vin ranplase m nan vini. E mwen grangou, m pral pran vitamin, yep. Avèk kowona sa, chonje pran vitamin nou, se vitamin C sa ke m pran ki genyen 10 miligram rose, 8 miligram rose hips ladan, epi 1000 miligram vitamin C, m pran youn pa jou. Se tout staff la k pran, se ke se te yon gwo bwat de 250 tablèt, tout staff la pran. Lè nou chonje tou, men m still pran plis ke yo. E quoi d'autre? Ok, mwen lakay mwen, mwen just prèske an reta pou randevou m nan, paske, wow, gad jan m ap transpire, paske m gen randevou a 10 è, li 9 è 45. Men m te gen pou m te pase de kote. M pase, gen yon kote ki te gen twòp moun, m pase plizyè kote, gen youn ki poko ouvri, gen yon lòt mwen wè sa m bezwen an, men m pa t ap ka ret tann pou yo fè demonstrasyon pou m wè si l bon, m poko pran l. Epi, mwen pase, mwen pran desè lan, mwen pran yon Mont Blanc, so, chokola nèt, epi anndan l gen brownies. E m te gen kado ke mwen te bay fè. Matant mwen, nou konnen m renmen sandal sa yo. E m vrèman renmen sipòte biznis, peti biznis, mwayèn biznis. E depi yo ban m bon sèvis, sa se yon kado ke mwen te bay fè depi yon bon tan pou matant mwen. M espere ke l ap renmen l e ke l ap bon pou li e ke l ap satisfèt. E si nou ta vle gen kowòdone, m ap ban nou yo. San pwoblèm, paske m renmen sa, li ban m bon sèvis, epi sandal li yo dire anpil. Se just paske m renmen lòt modèl ki fè m toujou ap achte, men sandal li yo dire anpil. M a montre nou desè lan aprè. Oh, menm si mwen an reta. Mwen just monte lakay la pou m te ka bay chen an manje, verifye ke tout bagay anfòm, paske mwen deyò depi yè. Mwen jwenn achte tou yon comb attachment. M trè kontan, yon diffuseur attachment. Yo di l inivèsèl, m espere ke se vre. Lè m ap seche cheve m, sitou pou wash and go yo, tout ira plus vite. M gon lòt modèl sandal ankò ke m pran. You know, oblije. M a montre nou l aprè, men an vrè, men kòman rad la ye. So, m sot pipi, e sa k fè nou wè sa monte konsa. But, voilà le modèle. Bon, ban m ale paske yo gentan rele m pou yo verifye avè m. Men m ap pre nou aprè. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Ou di se yon swen hidratan? If I could Ah, ok. lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. Rezilta final, men tèt mwen. E franchman, m pa kache di nou, mwen satisfèt, m vrèman, vrèman satisfèt paske yo ban mwen yon swen idratasyon entans. Vrèman, m santi cheve yo ap revini, ou konprann? Paske m t on ti jan neglije tèt mwen, m pa kache nou, depi lè m te fè mask pwoteyin nan, sa gen 2 mwa deja, m te on ti jan neglije tèt mwen. La mwen tounen lakay mwen, m te pase pran kado manman m nan. Paske kounye a, afòs m bay manmi kado, m just ba l de choz ki pou li, se pa just bagay pou kay oubyen bagay pou ke m ka itilize, m just ba l bagay ke m konnen ki pou li, ke sèl li k ap itilize epi k ap fè l plezi. Paske aprè 25 an, m pa wè sa pou m bay manman ankò, enspirasyon m fini. Ya, ou just achte bagay yo pou ba li kounye a. E pou pye a, waw! Franchman, m rekòmande nou pou n ale la. M ap mete pou nou, se nan Au Naturel ke m t ale. M itilize lwil yo deja. Yo gen lwil. Lwil yo a vrèman pur. Tout lwil Au Naturel yo pur. Tande kamera k ap jape anba nan lakou a l ap jwe. E yo fè zong mwen trè byen. M pa ka leve pye m pou m montre nou, men 100 sou 100. Petit massage, petit exfoliation. Le prix! Men sa vaut la peine. E pou cheve a, yo mande m si m vle vani mwen yo seche, m seche vani, yo seche cheve m anvan, epi yo fè vani yo pou mwen. W a di se des tresses ajoutées, men se pa des tresses ajoutées, se jis cheve m, se konsa yo ye. E cheve yo vrèman an sante, m la pou m kenbe sa yo 15 jours, si m gen dòmi avè yo 15 jours, 22 jours. Je suis satisfaite. Vrèman, vrèman satisfèt. Ay. Antretan, kounye a m ap ret tann manje. Manje a, se Miss Derly k ap voye l pou mwen. Kòlèg travay mwen, se li menm k ap voye manje a. Shout out pou Derly Civil k ap nouri atis lan jodi. Wouyy, n a wè talè timoun. Ok, manje m nan vini, voilà. Menm ji Miss Derly voye pou mwen. Shout out pou Miss Derly. Se diri, se ti diri, se ti lasagna, se ti vyann, se ti bannann peze. Ok, ok. So, m pral manje la, m pral byen pase. Merci Derly.